E bonswa, bonswa, zanmi m, fanmi m, bonswa la fanmi Loto Haïti Pòdepè 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye fanmi m? Se avèk yon fyète nou retounen la pou nou fè dezyèm sòti nou pou tiraj k ap fèt egzakteman 10 janvye 2026 la zanmi m. E ou menm ki apèn konekte, m di w byenvni, ou lakay ou, ouvè kò w, kale kò w, chanèl la se pa w zanmi m. E lè notifikasyon chanèl sa tonbe lakay ou, meyè fason w ap rete konekte se yon like, yon pataj pou mete sou egzakteman videyo sa zanmi m. Ebyen zanmi m, fanmi m, nan tiraj ki te fèt 10 janvye 2026 la, nou pa t fè grann choz, men nou t ap pale dat 10 jou. Men nou p ap rele bengo pou li, men n ap fè w sonje nou te pale w de dat 10 jou te ka retounen, men se si e sèten yo bay 01 nan egzakteman Florida zanmi m. Joya jwe 853 01 46, se menm tiraj yè swa ki te tonbe nan New York la. E Florida jwe 301 19 79 e New York jwe 052 60 47 07, nou pase akote. Men sonje m te pale de dat 10 jou ki se 01 10. E n ap pase byen rapid, ou menm ki poko met yon like sou videyo sa, se enpòtan pou fè sa, ou menm ki poko pataje fè l, lè sa w ap montre m ke ou renmen sa m ap fè a zanmi m. Paske si m pran tan m pou m pote l pou ou, m rete kwè ou ka pran tan w pou mete like pou pataje l. Pa bliye ou ka rele m nan +1 29 651 16 77, ou menm ki vle jwe mwens karaktè ansanm avèk Loto Haïti Pòdepè 345 zanmi m. Ebyen zanmi m, fanmi m, nou pral pase byen rapid nan zafè maryaj, nèg yo ban nou 52, yo ban nou 01. La nou pral dè premye maryaj nou la ki p ap lòt ke 02 pa 2 0 ki se premye karaktè maryaj nou gen pou sware New York Florida. E nou gen 62 pa 13, kout 52 sa ki kole pa 07 la, nou p ap gen 12 sou 13, 31. E 60 pa 51 se egzakteman dènye vèsyon maryaj nou gen pou egzakteman sware New York Florida Georgia zanmi m. Ben la zanmi m, nou pral pale de Loto 3, ou menm ki poko pataje, se enpòtan pou fè sa, pataje nan gwoup WhatsApp, Facebook, TikTok, Telegram, Instagram, ou ka pataje la zanmi m, lè sa w ap jwenn fanmi, zanmi k ap vin fè rankont ansanm avèk chanèl Loto Haïti Pòdepè 345 la zanmi m. Ben la nou pral jwe nan Loto 3, n ap fè 602, n ap fè 626, n ap fè 606, n ap fè 676. Se egzakteman 4 loto 3 sa yo nou chwazi pou ou pami 6 grenn karaktè nou gen. Pa bliye zanmi m, ou menm e ki pou gen posibilite pou peye VIP, ou kapab ekri m zanmi m, n ap mete w, men se si e sèten met cho ke w ap peye. Depi ou fin fè 2 premye lo zanmi m, lè sa ou ka jwenn chans pou peye, depi ou pa peye, pou jan w antre a konsa n ap mete w deyò zanmi m. Ok, men se la w ap met cho ke ou abòne, ou pataje l toupatou zanmi m. Ok, la nou pral dè boul pè, nou gen 22 kòm premye boul pè, nou gen 2 0 kòm dezyèm boul pè e nou gen egzakteman 66 kòm twazyèm boul pè n ap gen pou sware a la zanmi m. Nou pral rive nan faz boul cho. Nou genyen egzakteman 76 kòm premye grenn boul cho nou genyen pou egzakteman sware a la New York, Florida, Georgia. Konsa nou gen 02 20 k ap parèt an dezyèm vèsyon karaktè pou sware a la. Nou gen 62 26 ki se twazyèm vèsyon karaktè. E konsa n ap genyen 60 06 kòm katriyèm vèsyon karaktè. E ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Ou poko pataje, kisa w ap tann? W ap tann se lè boul yo fin soti, oubyen ou p ap janm abòne avèk paj la? Oubyen ou pa renmen sa m ap fè a, oubyen sa m ap fè a pa rive sou ou? Poukisa? M pa fè l byen, oubyen ou pa renmen vizaj mwen? Di m kisa w pa renmen nan sa m ap fè a, epi m ap tou chanje l zanmi m. Si se vizaj mwen ou pa renmen, m p ap janm pot vizaj ankò. Si se karaktè yo ki pa bon zanmi m, m ap aranje m pou m vin travay pi di pou nou toujou zanmi m. Paske m ta renmen a chak fwa n ap genyen nan lotri a, e sa k t ap fè m fyè zanmi m. Ok, nou pale de 4 vèsyon karaktè, nou pale de senkyèm grenn boul la ki p ap lòt ke 15 51. 15 51 se yon boul la ki parèt dèyè 01, epi nan plis 1 nou kapab jwenn li dèyè 52 zanmi m. Ok, nou pale de dènye vèsyon karaktè nou k ap 13 31 zanmi m pou egzakteman sware New York, Florida, Georgia. Mèsi a ou menm ki te kontan la avè nou nan ti maten an la zanmi m, kote nou t ap pale de 01. Bon, si w gen nan 01, se ou menm ki gen volonte pa w, paske m te di w 01 kapab retounen, ki se dat di jou, ki se 10. Ebyen zanmi m, n ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!